Kòm se ou menm ki konn wè Bondye, ki konn pale ansanm avèk Bondye, Bondye voye misyon an pa ou menm pou mwen menm, mèsi. Mwen menm, ban m di nou yon pawòl. M pa kwè ou rekonèt mwen, m pa fanmi w tanpòkò. Pou w te kapab sansib pou jijman m, pou fado m yo, paske lè m pral jije, lè m pral bay Bondye kont, m p ap jwenn pyès moun k ap antre anba videyo m. Moun k ap antre anba videyo m yo, di yo pral pran peche an pou mwen menm. Premye fwa m t ap fè masisi, yo pa t fòse m fè l. Lè m ta pral transfòme kò m tanpòkò, pa t genyen moun ki te fòse m fè l. Mwen se yon gran timoun. Mwen konnen gen yon Bondye ki egziste. Ke mas, mwen konnen, mwen konnen tout konsekans ki gen an retou. Mwen konnen m gen yon jijman pou m bay Bondye. Alò, m pa wè pou ki rezon w oblije ap vin preche m levanjil pou fè m konprann ke Bondye pral kale m, ke o dènye jou, ke sesi, ke sela. Tout moun ki sansib pou mwen menm yo a, ki gen tan pou yo rantre anba videyo m yo, m mande nou tout rann mwen yon sèvis. Priye pou tèt nou, pou Bondye kapab chanje vi nou, paske menm jan nou wè pay ki nan zye m nan, m kwè ke nou gon bwa nan zye nou ki prèske pete pa nou. Paske chak moun, chak moun, chak kliyan gen yon grenn zanno kay yon òfèv. M pa kwè m se premye moun ki fè masisi, m pa kwè m se premye moun ki chanje kò l, m pa kwè se premye moun ki fè operasyon estetik pou vin antre anba tout videyo m fè pil kòmantè sa yo. Alò, mwen santi m enpòtan, mwen santi m byen ansanm avèk vi m. Vi m se pa ou menm ki pral, k ap viv li pou mwen menm. Se mwen menm k ap viv pou tèt mwen. Sispann. Paske m gen fanmi, m sòti nan yon fanmi kretyèn, si m bezwen lapriyè, m ap rele yo pou yo kapab priye pou mwen. M pa rekonèt ou. Jijman m devan Bondye pa kapab blese w plis ke mwen menm. Ok. M ta swete pou n priye pou Bondye ede nou, retire nou nan mizè, lè n bezwen yon bagay pou Bondye ba nou l, tan ke n ap rantre anba videyo moun, fè jan de kòmantè sa, ok. Paske m kwè ke si w se yon bon sèvitè konsa, ou se yon moun ki ta sipoze sou jenou ap priye, se pa rantre nan bouda TikTok, veye moun pou kapab. Mèsi minè, mèsi. Kesyon mwen pou ou, èske gason ki transfòme an Kesyon mwen pou ou, èske son gason ki transfòme an fi? Baby, sa k nan panse w lan? Sa w wè l, sa w wè m sanble an, sa ou imajine ke m kapab fè an, se sa. Je te félicite pour ta beauté, bébé, tu es vraiment splendide. Merci baby, merci. Ban m yon minit. Baby, m pwale, m pral sòti jodi samdi, mwen gen aktivite m pou m al regle. Ok? E rezon sa k fè m pa ka rete twòp e nan TikTok. Bonjou, bonjou, Roseberry Louis. M ap desann timoun, mwen kontan e wè nou e pale ansanm avèk nou osi. Wi baby Naïka m apwale m te jis anvi wè nou mwen vle yon fanm gwo fèy krèk anba live lan ui non mezanmi jan de kòmantè sa yo gen un peu de respect Dios mio bon mwen pako menm pale avèw baby map desann paske map sòti oh. Kemas ki kesyon mwen vle yon mennaj ui. Mezanmi, m pa fè live lan pou nou jwenn mennaj. Alò, non ou pa ka ale. Fòk mwen ale ak ki krèm ou sèvi ma chérie? Ay timoun poukisa tout kesyon sa yo? Mwen sèvi ansanm avèk gam Maxiline. Ok. Bom dias Mwen love ou merci ou pa bezwen repete lèl pa nòmal eske mwen ap li yo epil tou sòti nan bouch mwen baby excuse m merci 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 ou bèl anpil wi mesye merci merci. Lè w di m mesye an, sa p ap janm deranje m. Petèt ou ta anvi gen po m, petèt ou ta anvi gen bote m. Men pou m di w baby, mwen depanse 10 700 dola US pou m kapab modifye vizaj mwen. Alò fòk ou ta va pran anpil lajan pou fè ti kòb sa cheri pou kapab al modifye bote w menm jan ansanm avè m. Si w kapab, paske se pa tout fanm yo peye. Se pa tout koko ki peye. Carlita, mi amor, estoy bien. Dejé botada. Prima, no, de hecho, antes de ayer estuvo pensando en ti. No sé dónde puedo comunicarme contigo, mi amor. Tout fi k ap trete m de mesye yo, bote m, mwen modifye vizaj mwen, mwen fè l Kolonbi, mwen peye yon sòm ki yon afè de 44 milyon 500 mil peso ki vini an dola ameriken, 10 700 dola US. M kwè pou n ta va al chèche yon bote konsa, fòk nou ta pran anpil gason, anpil gason pou n kapab drese zen sa mwen menm mwen drese an. Alò, respekte m, pa ofanse m. Ok? Wi, genyen kòk pa merite menm yon dola, se sa k fè gen anpil fi ki oblije ap bay bouboun yo pou granmesi. Paske yo p ap peye yo vrèman vre. Baby mwen sot di kisa m sèvi avèl pou po m, mwen di mwen sèvi ansanm avèk Game Maxilay epi lòt bagay ankò mwen sèvi ansanm avè yo se dermatològ ki ban mwen yo. Men krèm tankou m pase nan kò m dèfwa Maxilay. Ebyen se lajan yo pa genyen menm ki fè yo pa al fè kò yo. Se lajan yo pa genyen. Kiyès moun, kiyès fi ki ap viv ki pa ta renmen gen yon kò perfecto? Perfecta. Kiyès fi ki pa ta renmen gen yon bèl kò? Non, se paske m twò saj ki fè gen anpil bagay moun ap antre anba live mwen e videyo m di. Alò, lè w di m masisi an, m pa gen anyen k ap sòti sou mwen. Yon fi ki santi l menase ansanm avèk bote m, ke moun nan fè koko l pale cheri pou l kapab al modifye kò l menm jan mwen menm mwen fè pa m nan. Paske se pa tout kò, se pa tout gason ki peye tout fanm, se pa tout fanm cheri ki jwenn gason ba yo kòb. E sa. E yon gason tou ki rantre anba live mwen k ap pale tenten paske mwen chanje sèks mwen, paske mwen fè sa m fè nan kò m nan, si se te bezwen nou te toujou bezwen bwa m. Poukisa ou pa reponn ak moun? Cheri banm doktè a. Mwen mete l nan lis, w ap wè kote, w ap wè m fè yon videyo kote m mete resi avèk non doktè a ak tout Instagram doktè an ki te opere vizaj mwen an. Mèsi, mèsi June, mèsi. Non, se paske m twò saj vrèman vre ki fè y ap di tout sa m, tout sa, tout sa y ap di anba videyo m, fè vye kòmèt paske yo wè m p ap joure. Mwen pa joure paske m pa renmen fè sa. Men se pa paske m pa konn betiz, se pa paske m pa ka di yon moun tenten. Mwen pa fè l paske m se yon moun ki rèspèkte tout moun. Anpil gason k ap pale tenten anba live mwen e bèt a kòn tou k ap pale tenten anba live mwen, kòb mwen genyen nan kò m e nan televizyon yo wè sa yo. An tout moun paske se egri sèlman k ap antre anba videyo m pou di vye koze. Si yon moun pa egri, yon ti sezi ki pa konn wè kòb, ki pa abitye ansanm avèk yon seri de bagay, p ap janm antre pou fè jan de kòmantè sa yo. E kòb ke m depanse nan mwen menm, Jan nou rele m nan, jan nou di m nan, masisi sa n ap gade la a, kòb ki nan kò l, kòb nou menm, tout moun k ap fè vye kòment yo, moun k ap di vye koze yo, kòb nou poko janm wè. Alò timoun mwen ta renmen fè plis tan, live lan vrèman monte, mwen p ap kapab paske l gentan fè midi, mwen te gentan di nou sa, sa vle di ou renmen. Ou renmen t oh! Yon moun ki pa ka itil tèt yo, ki pa ka itil fanmi yo, renmen tèt yo epi mwen menm ki ka itil tèt mwen, m itil fanmi m epi pou m ta va pa renmen tèt mwen, non cheri kesyon w poze an pa genyen plas li lan. Bon yon moun ki fou ap renmen tèt li epi mwen menm m son fanm cheri, m son fanm ki itil tèt mwen, ki itil fanmi m, pou m ta pa renmen tèt mwen. Ah non. Alò, m pa wè pou ki rezon yon bèt a kòn gen yon pwoblèm ansanm avè m, m pa wè pou ki rezon yon bèt a kòn rayi m. Menm sa m fè an, pou m kapab gen lajan pou m fè tout sa m gen nan kò m nan, nou gen bagay pou n vann nan kò nou tou cheri. Pou n kapab fè moun, pou n kapab fè moun, pou n kapab fè gason wè nan nou menm, paske mwen menm se kòb bon m mete deyò ki fè m fè vakabon wè nan mwen menm. Se kòb mwen, se envèsyon m fè nan kò m ki fè m kapab fè vakabon wè nan mwen menm. Tout bèt a kòn ki santi yo menase, tout bèt a kòn ki santi yo genyen pwoblèm ansanm avèk bote m, ansanm avèk kò m, ke nou met kòb nou deyò, si n pa genyen kòb, vann chè nou menm jan mwen menm mwen vann chè pa m nan pou n kapab fè sa n bezwen fè. Pa vin antre anba videyo m, ofwanse m e santi n menase. Timoun m ap desann. E mwen pa konnen. Mwen pa konnen, bon sa ou gen nan bouda la. O mwen pa konnen, mwen pa konnen kilè m ap retounen live ankò. Mwen swete nou bon weekend, ke n pase bòn jounen, bòn fen jounen. Yon bèt a kòn pa vle wèw se paske ou pi bèl. Ke bèt a kòn nan al vann chèl, menm jan mwen menm mwen vann chè pam nan pou m kapab bèl, bèt a kòn nan kapab tou. Bèt a kòn nan kapab tou cheri, paske menm jan m fèl lan bèt a kòn nan kapab fèl tou. Depi bèt a kòn nan pran desizyon l pou l met yon gran talon sou li, l mete l byen fre cheri, l al kanpe anba yon poto limyè cheri, bèt a kòn nan ap antre l ap monetiza mucho, mucho billete. Depi se bèt a kòn cheri ki santi yo menase, ki santi yo genyen pwoblèm, mwen menm, mwen di bèt a kòn ki santi yo menase k ap rantre anba videyo m, k ap di vye koze anba live mwen an, ke n al vann chè nou, menm jan mwen menm mwen vann chè pa m nan, menm jan mwen menm mwen vann chè pa m nan, pou n kapab fè tèt nou bèl. Piga n rayi yon lòt, nou wè k ap fè tèt li bèl, k ap fè tèt li plezi. Ok? Baby, mwen pa kab montre nou tout kò m paske mwen an sèvyèt. Pase pou yo abòne ak mwen pou m fè live tou yo refize. Alò yo pa vle wè m, kesyon m ap poze tèt mwen, yo santi yo menase, yo pa vle wè m, pou ki rezon nou rantre anba videyo m, pou ki rezon nou like e videyo m, pou ki rezon nou antre anba live mwen pou n gade m, Serye, lè nou vin gade m pou nou wè kisa m, ki fason m, kisa m met sou mwen, ki stil mwen genyen jis pou nou kapab bay tèt nou stil, paske sa yo k ap antre, bèt a kòn k ap antre pale tenten yo, se yon pakèt epav, se yon pakèt bèt a kòn ki pa itil, ki pa kapab itil tèt yo. Oh wi, se chè m mwen vann mwen menm, se chè m mwen vann. Se chè kò m mwen vann pou m kapab fè tout sa m bezwen pou m bèl jan m bèl la. Yon bèt a kòn pa bezwen santi l menase paske menm sa m fè a bèt a kòn nan kapab fè l tou paske se menm bagay nou genyen. Kit bèt a kòn nan fache, kit li pa fache, sa bèt a kòn nan pote a se li m pote. Menm jan mwen menm m vann pa m nan pou m kapab itil tèt mwen, ke bèt a kòn nan al vann chè l tou. Merci baby. Moun kap di tetem bèl yo, si yo bezwen doktè ki te fè tetem nan map refere nou l. Bonjour. Zanetti oh Jou m kite Ayiti map transfòme paske fòk mwen bèl. Timoun ma pwale paske map sòti. Mèsi, mèsi, map sòti nap pale. Mèsi, mèsi. Tout medam yo kap ban mwen love lan. Mèsi. E si nou wè mwen yon ti jan vin chanje e m pale yon ti jan dwòl, medam ki renmen m yo, medam ki ban mwen love yo, se pa avèk nou map pale. Map pale ansanm avèk tout medam ki santi yo egri, tout medam ki santi kòm se yo menm ki se yo menm ki ta pou genyen l, vizaj mwen se yo menm ki ta pou genyen l, ou konprann? Tout medam sa yo se avè yo e avè yo mwen pale. Si yo santi yo menase ke al vann chè yo, menm lè se pa tout chè ki vann pou kòb, ke al vann chè yo menm jan ansanm avè m pou yo fè tèt yo plezi, pa vin rantre anba live mwen radote. E sa. Mèsi, mèsi baby, mèsi. Blanquita, estoy bien, mi reina, y tú? Lèw natirèl ou pi bèl. E vre? Mèsi. Moun k ap mande si m gen mari a, mwen genyen mari e se pa yon sèl mari m genyen. Alò timoun m ap desann live lan. Moun ki fache timoun pou laj mwen, mwen gentan fè twòp pou tè. Pou laj mwen. Paske pou laj mwen, depi lè m te gen, lè m gen 17, 18 an, lè m gen 17, 18 an, depi m wè yon trans, mwen di, wouy, mwen ta renmen konsa, mwen ta renmen konsa. Lè m potko refè kò m, mwen di m ta renmen fè kò m konsa. Kisa m fè? Mwen kanpe anba poto limyè, lannwit kou lajounen cheri, m vann kò m pou m transfòme tèt mwen. Yon moun ki santi li genyen pwoblèm ak sa, al vann chè l. Menm jan m vann chè pa m nan, al vann chè pa w, jis pou kapab fè kò w bèl, men pa vin antre anba videyo m, pale tenten, santi w menase ansanm avè m. Wi yo santi yo menase, yo santi yo genyen pwoblèm, e tonnè kraze m timoun, ekskize m te di m m ap kite tiktok, m pap kite l. M pap kite l. M pap kite l. Se kounya. Bon a m konn met cheve nan tèt mwen chak 15 jou, m pral mete cheve nan tèt mwen chak semèn oubyen chak 8 jou pou m fè bèt a kòn yo ki rayi m nan rayi m plis. Sa w gen la Babara? Yon pakèt bèt a kòn pitit ki chita antre anba live mwen ki fè yon pakèt vye kòmantè, yo pran videyo m pitit yo lage videyo m sou yon pakèt gwoup sou YouTube, fanmi m gen pwoblèm ansanm avè m pitit, mennaj mwen, tou sa, se rezon sa ki fè m te di m ap kite TikTok, men m pap kite TikTok. Si m kite l cheri m ap bay bèt a kòn yo valè, m ap ba yo twòp legen. Pitit. Ou pa konn kòman TikTok ye sèm. Si w okipe moun TikTok wap fou wi. Non cheri, èske ti moun, moun yo pa konprann sa, m son moun ki pran òlmòn, m son moun kap pran yon pakèt trètman. Alò, dèfwa, m gen dwa leve ansanm avèk yon bòn imè, aprè dmen, osè a segond, imè m chanje, yo pa konprann sa, ou konprann menm lè m toujou fè yon mwayen pou m kapab kalme m, ou konprann men yo toujou ap atake m, atake m, atake m. Se pou rezon sa ki fè mwen off comment yo, m kwè ke lè m anvi wè nou pale ansanm avèk fans mwen yo, m ap toujou fè live pou nou kapab wè m, pou nou pale. Se pa okipe malkadi, malkadi al kale 3 de gout yo pa okipe yo pitit. Kòman w ye Kiki ou anfòm sa fè 2 jou m pa pale nou pa tande. M anfòm wi sè mwen, m la ap kase koko m pitit, m ap detripe koko m bay vakabon yo yon bout. W ap manje. Oh, an palan m gen yon vakabon m pral fè manje w wi pitit, vakabon an te konn manje m. Kounye a la, vakabon an bezwen vi avè m. Dèske m di vakabon an m pa p antre Etazini, vakabon an di m konsa pou m ba li yon zanmi m. Men m pa t panse ansanm avè w. Oh oh, kibò l ap viv nan Etazini an? M pa t mande vakabon an paske w konnen m pa Etazini, sa pa enterese m. Oh ebyen cheri, lage l nan men m non pitit. Tati Kiki pa vin di betiz nan kisa wout Ciara Fontinelle. Nan tou lè gyèt tou lan m pa vin di betiz lan. Djòl mwen m mwen mouda m pou lapolis m pale avèk jan m vle. W ap vin di m pa nan di betiz. Al de la m pa nan betiz. Bon talè m bloke w anba live lan chawony. Nou fout renmen fredòt nan mouda moun. Kou moun ap fredòt nan mouda nou n ap vin di moun piga n sesi piga n sela. N ap jwenn avè m tou. Mete sè m mete. Mete Kiki. Mete. Yo konnen mwen lè m ap pale cheri, m pale pou santan, m pale pat, m pale grennen, m pale anlo e anlè. Djòl mwen, mwen mouda m pou lapolis cheri. Dayè m pa pran gwo tap, m pa pran ti tap. Kiki lè Kiki ap mete cheri l mete e fanm lè l ap pale l pale pat li pale grennen. Mwen menm m pa kapab timoun, m pa kapab. E yo konnen m pa pè sa mwen pou m pa pale. E kounye a la, ou pa travay jodi an? Yeah. Ou pa travay jodi an? M prale aprè midi. Ah, byen, ok, baby, dakò. Kounye a pitit baba kilè w ap desann live sa a? Desann, m pral desann la wi, paske m ap sòti, m ap sòti pou m al fini. M kwè depi a 11 è. Oh, oh, pa live lontan. Depi a, m pa ka rete tou lontan. Ebyen ou pral sòti pitit. Pa okipe moun, moun TikTok e konsa yo ye pitit. Fè moun pale sèlman yo vo, wè kot sa w ap pale la, wè kon. E sa, baby, e sa, m ap desann live. Wè sa w ap pale la, 404, prèske, prèske 500 moun anba yon live. Moun TikTok se sa yo la pou fè pitit. Yo pa ankouraje moun nan, kou se chawony w ap fè sou TikTok e lè sa y ap ankouraje w. Men kou w ap fè yon bagay serye y ap ankouraje w. E kèk grenn w ap wè k ap ankouraje w nan fè bagay serye. Zen. Wi, Kiki lè Kiki ap pale cheri pale pat li pale grennen. Kiki al refè kòm pou kisa cheri. Babara li baba, babara son trans li mwen m pa trans cheri, m son masisi, m son queer. M abiye, m abiye an fi sa rele queer. Bon m pa yon trans jan tou. Men mwen mwen m pa yon trans jan paske lè m lè m abiye m pa met tete, m pa met fo bouda. Donk sa rele queer. Ou tande sa m di w lan cheri, gen tout tip de bagay lò lò nan mond LGBTQ sa.